Nèg te mare la. Hey, yo al di w mouri. Bonswa ti pitit. Bonswa mesye. Ou konnen Jezi renmen w? Premye fwa m tande yon non konsa wi. Ok. Men ou poko janm tande pale de sa k rele Jezi Kris, ki se yon nonm de Nazarèt ki vèse san l sou lakwa jounen jodi a pou w te kapab viv. Byen ke m ap di w, ou wè ke w ap viv, men ou pa konn kòman ou te kreye, kòman e ki fè sa ki fè lanati, men jounen jodi a, mwen vin prezante w Jezi Kris de Nazarèt, ki se sèl Sovè a. Men Jezi sa a, ki sa l fè pou moun yo? M ap mande w yon bagay byen. Ou wè ti pyebwa sa a, kiyès ou konnen ki kreye l? M pa konnen, men m wè se sou tè a l leve. Ok. Ou pa konnen, ou wè se la ke l leve. Men, li leve nan tè a, ou wè se tè a ki kreye l. Men kiyès ki kreye tè a menm? Kiyès ou panse ki kreye tè a menm? Si w konn yon bagay de li, ban m yon ti esplikasyon. Konsa. Ou wè la menn, kounye a nou fin fè remèd lan pou ti dam nan. Ti dam nan bon, men nou pa ka kenbe l la chita yon kote, nou pa janm fè ti mache avè l. Ou wè mwen menm, m ap pran responsablite pou m mache avè l menm. Konsa l a rankontre a moun li te ye a. Sa w panse menm? L ap bon wi menn, se yon bon ide ou fè la, paske si nou kenbe l la, li p ap janm ka jwenn moun ki ansanm avè l la, paske ou konnen pa konn anyen nan zòn nan. An pasan pou bagay Adas sa k ap ba w pwoblèm nan menn, ou pa bezwen pè menn. M t ap reflechi sou sa vre, m gon moun mwen menm. Konsa tou m a konnen ke mwen menm mwen pa konn anyen de li. Tout sa m t ap di w yo la, ni ti pyebwa a, ni tè a, se Jezi Kris sa a m t ap pale w la, m te prezante w de li a. Se li menm menm ki kapab fè tout bagay. E se avèk Jezi sa a, depi w gen nan lavi w, w ap gen pouvwa sou baka, l ap ba w pouvwa sou demon, kèlkeswa sa ki te kapab prezante devan w. Pouvwa sa a ou genyen an, m ta renmen genyen l tou. Tou pran Jezi Kris kòm Sovè pèsonèl ou? Wi. Ok dakò, mwen byen kontan sa. E m ap mande yon ti enfòmasyon de ou. Ou ka di m non kòman ou rele? Sabine. Ok, m pral lapriyè pou ou, pou w kapab resevwa Jezi Kris nan lavi w. Dakò, fèmen zye w. Yon ti dam, men ki kriyèl, m konn tande, ou tande w ap pale de pouvwa Adasa, w ap pale de li, li se mèt zòn, bon m pa konn si l nan zòn nan la, men ou konnen nou pa dwe pale twò fò. Yo, m ap rele l. N ap ba l yon misyon pou Adasa. Ou tande? Men ou kwè de ti dam sa anpil men l ap ka met anfas Adasa menm. Yo, souvan men kòman l abiye menm. Li abiye an nwa. Bon lè l met yon rad souvan, li met rad la, bon m pa konnen, li gon fason l abiye menm. Yo, lè l vini, lè a w ap wè. Ben m ta swete menm. M ap rele, bon m ap rele. Talè m ap fè sa. Sak pa ou mèt ale pou al mache avèk ti fi a pou wè si l ta jwenn moun ki te ansanm avè l la, mwen menm m ap rele l, m ap rele, m ap rele l. Li pa yon cho non papa. Ya, n ap pale. Yo m konte sou ou. Ya, m ap rele l. Kèlkeswa kote w ye, difikilte w ye, menm jan m t ap di w talè a, nèke rele Jezi de Nazarèt, l ap sove w. Ebyen ok mèsi. M anvi tounen kote m te ye a wi. Paske Oldimix se byen pase l ap byen pase. Bagay la pa ka la pou mwen menm m ap mal pase. Antouka mwen menm m ap tounen ankò. Alo? Wi, alo, bonswa. Bonswa. Fredou? Wi, Fredou, kòman sa ye? E, yon misyon m rele w, mwen gen, yon misyon m gen pou ou la, e. Ki rele misyon la, Fredou? E, yon moun nan zòn kote m ye a ka ban m pwoblèm. Men, mwen konnen ke ou se yon moun ki pa jwe. Ou sonje se mwen ki te al chèche w? Wi, m te wè se ou menm ki te pran m. Ou wè la, jounen jodi an, ou lib. Paske se gras ak yon patnè m mwen te rankontre. E ki kriyèl depase. Moun sa tèlman ap bay pwoblèm, pa gen moun ki ka kanpe anfas li. Moun pa rete nan zòn nan akoz de li menm. M pa konnen si w ap ka vin nan zòn nan. Apati de. Misyon pou akonpli, mwen m vin ansanm avèk van, m vin ak chalè, m vin avèk tout gwo bagay toujou, men m pa konnen. Jiska mentenan mwen e nan men w m toujou ye. Men m pa wè pou ki rezon m toujou nan men w non. Jis, se ak yon manbo m ap travay. Oh! Jis, li te pase m lòd pou m mare w pou li. Kounye a m vin twouve ke ou inosan, donk mwen kreye tout fason pou l pa tiye w. Sa k fè ou wè ou nan men m toujou, se paske mwen pa konn ki kote ou te soti, m pa konn a ki moun ou te ye, se sa k fè m poko ka lage w, m pa konn kote ou soti. Mwen konnen moun m defini an, men m pa konn kote m pral vini paske m pa konn anyen nan zòn nan. Ebyen, kounya la, n ap kontinye mache. Si toutfwa nou kontre avè l, w a tou ale. Wi, e sa m bezwen an. Pou lè w vin ou kraze, pou lè w vin ou kraze brize. Te mèt se ou k ap okipe zòn nan kounya pa gen pwoblèm, m t ap gon souf. M t ap renmen gon jistis ansanm avè l. Te mèt apremidi a ou demen. E ou k ap ban m li a, si apremidi a oswa demen. Ok, pa gen pwoblèm. Yes! Ha! Pral fann bouda l la, frè. Pral montre l gen granmoun pase granmoun. Bondye beni w. Ah, se ou k ap bay pwoblèm nan zòn nan? Se yon travay, m te kapab di yon mesaj Bondye ban mwen pou m kapab antre nan zòn nan pou m kapab fè l pou Bondye. Kèl derespektan. Vin nan zòn mwen, zòn mwen Madasa ap dirije, o wi moun vin ba w mesaj pou vin pase. M pral moutre w mwen menm ak moun ou an sa ki pi fò. Bon mèsi Bondye ak pouvwa ou la pou fòs jounen jodi a. W ap fè yon ti tann mwen la wi, paske mwen pral fè yon bezwen.